Mami Show. Jodi a nou rantre lakay ou pou yon lòt emisyon avèk prezantatris ou, mwen menm ki se Annie Queen. Jodi a nou pral wè entèvyou ke nou te genyen non pa avèk yon atis, ni yon antreprenè non pli. Nou te jwenn privilèj pou nou te resevwa sou plato Mélanie Show yon grand homme. Quand je dis un grand homme, non pa pou flate, men c'est un grand homme paske atravè ak li ke li poze nan sosyete pa bor isit, li fè prèv de yon grand homme de cœur. Non li se Richard Joseph. Ann al wè kòman sa te ye avèk Richard Joseph. Bonjou Anne Queens, mwen kapab di se yon plezi pou mwen jodi a pou mwen prezan nan Mélanie Show ke anpil moun ap tann, anpil moun gentan pran ti chèz ba yo pou yo vin chita, pou yo obsève e rann, pran tout plezi yo nan sa ki rele Mélanie Show ke tout kominote ayisyèn nan nan Chili gentan okouran de aktivite sa, de show sa. Alò se yon plezi pou mwen jodi a pou mwen ansanm avè nou. Merci Richard et le plaisir est partagé. E Richard, jodi a, jis avan nou rantre sou vrèman, vrèman sa ki motive nou pou nou te fè apèl avèk ou nan emisyon sa, nan entèvyou sa jodi a, nou ta renmen ou fon ti pale fan nan de pèsonaj sa, de ou menm e Richard, e jis avan ke nou rantre nan vrèman sa ki motive nou pou nou te fè apèl avè ou nan entèvyou Mélanie Show jodi a, Richard, nou ta renmen ke ou fon ti pale nou, ou fon ti pale fan Mélanie Show yo de ou menm, de pèsonaj la. Sètadi ke èske Richard genyen yon fwaye, ki vrè non, ki non Richard konplè, paske atravè tout sa ki pase pa bò isit ak ke ou poze isit, lè nou t ap swiv sou d'autres emisyon ke ou te fè part, nou ta renmen jodi a ou fon ti pale nou de Richard an pèsòn. Bon, Anne Queen te kapab di w ke kesyon w poze m nan la a se youn nan kesyon ki pi difisil la. Yo pa si abitye poze m yo. Diman ke yo poze m kesyon sa, m ap chèche sa m ye, m pa ka jwenn paske se trè pe de choz m kab di de mwen menm. Tou senpleman, m konnen m se yon Ayisyen ki ap lite anpil, menm jan ak tout konpatriyòt mwen yo. E nou veki anpil bagay difisil nan peyi nou an Ayiti. E te vin fè yon epòk an 2004, aprè nou te fin genyen, mwen te patisipe nan yon twoup teyatral, paske m te renmen fè teyat tou anpil, e depi lèzane 96, e m t ap fè teyat nan Matisan, Kafou, tou sa, Okap. Nou te gen yon twoup ki te rele ARES, Assemblée des Rescapés de la Seine. Nou te patisipe nan Ticket Max, epi, si m raple m byen, se 2004, ete 2004. Epi aprè sa te vin gon bagay ki pase nan konkou a, sa te vrèman, kòman m te ka di sa, pètibe mwen, epi m te, se youn nan desizyon m te pran, ki te fè m pran pou mwen al Repiblik Dominikèn, epi m al Repiblik Dominikèn 2004, epi mwen viv anviwon 10 an laba, epi vin gen sitiyasyon de lavi fè m vin tonbe la desanm 2014 o Chili. Epi nou kòmanse a zewo, jan tout moun konnen kòman ou kòmanse, konstriksyon a zewo, travay ke nou konnen ki pa yon pwoblèm pou fè yo, men toujou se travay ki vrèman fatigan. Lè yon moun di w li sot fè 12 è de tan li nan konstriksyon, 10 è de tan e li sot nan aseo, ou sipoze si manmi lakay oubyen si papi ap tann ou, si mennaj ap tann ou, sipoze ba w yon bèl aplodisman, yon bèl akolad, yon bèl bizou, yon bèl akèy, paske lè w vini ou fatige. Alò nou pase nan anpil travay di sa yo, epi jiskaske m te kab di... Nou tonbe isi a. Vwala, nou tonbe la, nan èpòt la, e dan lèzane 2016, m ap travay nan èpòt la. Epi se tou, mwen te etidye kontabilite an Ayiti, bagay ke m pa t janm pratike. M rive Repiblik Dominikèn, m ale travay nan tourism, nan èpòt Punta Cana, e m fè dè eksperyans laba ki te vrèman a pwofi de mwen menm mwen. Epi lè m rive la, sa vini nan pozitif pou mwen ki fè mwen li rann mwen kapab antre nan èpòt la isit a Santiago. Epi se tou, 2017, m tonbe ewo, jan yo di a. On a tout compris, on a tout compris. E, men alò, e, Richard, tout pakou sa yo, e, E sètadi ke ou pale nou de yon bann pakou ke ou fè, men èske ou te abouti avèk etid ou oubyen ou lese Ayiti de trè jèn? E èske ou al abouti etid klasik ou, ou etid inivèsitè ou, tou sa e an Repiblik Dominikèn? Etid klasik mwen, wè, mwen tèmine li e lise Toussaint Louverture, epi mwen antre, mwen te ale nan inivèsite, mwen pa t bon, epi m al pran yon etid kontabilite ke m pa t tèmine nan lekòl mwen te ye a, epi sitiyasyon tout moun konnen ki te prezante dan lèzane 2003, 2004 an Ayiti, epi mwen te vin pran desizyon pou m lage mwen Repiblik Dominikèn an 2004. E aprè tout fleo m konnen ki te pase yo. Ebyen se sa, ke lè m rive Repiblik Dominikèn, mwen rekòmanse yon lòt vi avèk pe de fòmasyon ke mwen te genyen. M vle pale un peu de kiyès ki Richard pou moun ki pa konn Richard, paske pa bò isit Richard, gen anpil moun, nou gen anpil Ayisyen ki isit, men yo pa chèche konnen, yo pa chèche enfòmasyon de lòt Ayisyen k ap evolye pa bò isit. Richard se yon, mwen menm m ap di Richard se yon kokenn gason e anpil lòt moun ap admèt li ansanm avèk opinyon sa ke mwen bay sou plato a jodi a. Richard se yon jeune homme ou yon mesye marye, je ne sais pas, men aprè nou pral poze Richard stati li pou li di nou ki stati li, m pa konnen s'il y a des yeux. Richard, mwen vle fè fan yo konnen ke nou menm, nou envite Richard sou plato a jodi a. Richard se yon jeune homme ki fè yon bagay de, yon bagay ekstraòdinè pa bò isit, kote te gen yon moun ki soti nan yon building e Richard, li te pa t prete atansyon avèk pwòp vi pa l, li pa t prete atansyon ke kòman fanmi li pral reyaji si li menm li ta pèdi vi pa l, men li te bay vi pa l pou yon lòt. E jis avan ke nou rantre an pwofondè nan sijè sa, nan aksyon sa ke li te poze, mwen te vle fè yon ti eksplike fan mwen yo, e kiyès ki Richard. E Richard, jis avan ke nou rantre nan sijè sa, e nou ta renmen ou di nou èske Richard soltero ou selibatè pou fan Melanie yo kapab konnen ou si Richard genyen pitit, tou sa, pale nou un peu de vi pèsonèl Richard. M ta byen renmen di m soltero, pero sa fè anviwon 2 mwa depi m tonbe sou yon ti ayisyèn ke ki vibre kè m anpil. E aktyèlman la nou ansanm e se mennaj mwen, se zanmi m, se konpanyera mwen, e se madanm mwen, se grann mwen, se tonton m, se tout bagay li ye pou mwen ti pitit sa. Elle est tout. Elle est tout, voilà. E aktyèlman se sa, mwen prèske kasado. Alò, fan Melanie Show yo k ap gade entèvyou sa, e menm si nou t ap gade li nan, nou t ap di, oh, il est beau, il est cute, e alò, Richard tou fè nou konprann, pa genyen, pa gen plas, se konble. E n ap retounen nan emisyon an, Richard, e Richard, m ta renmen ke ou fè yon ti pale nou de aksyon sa ke w te poze. Kisa ki te pouse w a reyaji konsa san ou pa panse de ou menm, ou jis bliye tèt ou e pou w te pote pou w te aji de tèl fason? Bueno, e, li yon ti jan difisil pafwa pou m reponn kesyon an paske m te, a chak fwa m mete m nan moman an e mwen rann kont ke pa t genyen anyen ki pou ta sipoze pouse yon moun fè l, men se tèlman kesyon an poze souvan, li rann mwen al voye m al reflechi plis apwofondi pou mwen wè èske gen yon bagay ekstwòdinè nan sa m fè a, paske l toujou parèt difisil pou mwen pou reponn. Epi yo poze m li souvan tou, men lè m analize byen, jiskaprezan m rete kwè se te pa gen anyen ki te pouse m, se te yon fè nòmal. Paske se rive m rive sou lè lye, mwen wè moun nan kanpe nan etaj, nan fenèt la, ke aparamman ou kapab wè ke li p ap pèdi anpil tan pou l lage kò l. Tout moun te gentan ap kriye dèyè li pou ap di l antre lakay li, antre nan chanm li, antre nan fenèt la, pa lage kò l, paske tout moun yo te gentan wè li pral lage kò l. Sètadi, mwen pa wè kisa ki te kapab plis ke ou eseye fè yon bagay, ou kapab vrèman jan esè m t al fè a, sa m chwazi pou m fè a, kapab te biza, men m wè fòk gon bagay ki fèt. Ou konprann sa m di w la? Paske se yon moun ki pral mouri. Epi m raple m byen. M ap fè yon ti entèwonp ou, Richard, e mwen, eksplikasyon w ap ban mwen l, w ap ban mwen l de fason global. Men nou menm, n ap redi l ankò ke nou menm nan Melanie Show, nou la pou nou enfòme piblik la ankò davantaj. Paske gen anpil moun, anpil Ayisyen, Ayisyèn k ap evolye pa bò isit, yo pa chèche enfòme yo de anyen. Alò, m genlè pral poze w kesyon step by step, paske jis pou piblik la. Richard, èske se ensidan sa ki te pase a, èske se nan apatman ke ou menm menm ou t ap viv, oubyen ou te de pasaj, epi ou wè jan de ensidan sa sou wout ou, e ou wè fò ou poze aksyon sa? Anne Queen, pou mwen eksplike w byen, mwen te de pasaj. Mwen ta prale nan yon reyinyon ki tou prè edifis sa a nan òganizasyon Buena Onda ke mwen fè pati. Mwen annik ap, kòm ap mache, pase sou twotwa la bò edifis la, epi mwen wè anpil moun ap fè de seri de aktivite kòporèl e nan yon parking, epi mwen m jis antre nan parking nan, ki jan d'aktivite kòporèl, se son des activités ki atire atansyon. Ke mwen wè yo men yo anlè konsa, bra anlè, vizaj yo parèt preokipe, epi m antre pou m al wè kisa ki genyen. Epi la mwen retwouve se dam nan ki kwoke anlè a, epi k ap fè des gestes dezespere pou l lage kò l anba. Dakò, ok. E m rete kwè ke Richard vrèman eksplisit nan repons li yo e m rete kwè ke fan yo gon jan yo pral aji, fan Melanie Show yo ki pa t okouran de sa, men se yon istwa ki te vrèman fè pale de li e tou sa, e nou, ou te menm te genyen entèvyou avèk dot chèn televizyon, tou sa, e radyo. Kòman ou menm aprè, e ou te gen, ou te menm arive gen de sekèl nan pye w tou sa, e kòman fanmi dam sa te konsevwa jès ou a? Se yon repons ke mwen pa jwenn fason pou m di li paske fanmi yo pa t chache jwenn avè m ditou. E sa ki te parèt plis biza, se ke fanmi an te rete tou prè edifis ke mwen menm mwen te ye lè m fin fraktire a, mwen al nan edifis kote òganizasyon Buena Onda konn fè reyinyon an ki anfas lòt edifis kote mesye fi a t ap lage kò l la, fanmi yo pa t janm chache jwenn avè m. Se sa ki yon ti jan tris pou mwen menm, li tris nan ki sans. Atravè de tèl ak. Wè, ki se ke mwen lè m ap etidye sitiyasyon an, mwen wè ondirè dam nan, se nan lanfè l t ap soti, mwen menm mwen retounen mete l nan lanfè a. Paske si yon moun pral tiye tèt li nan sitiyasyon sa a konsa, pa genyen yon matant, yon frè, yon sè, yon pitit, yon kouzen, kouzin ki chèche jwenn avè w jis pou di w mèsi pou bon akolad, sètadi pa gen moun ki kontan di fèt ke fi sa a pa mouri. Si pèsòn moun pa kontan di fèt ke l pa mouri, li t ap viv nan lanfè, pa t gen moun ki te vle wè l. Se apati de refleksyon sa a, m di, waw, fi a vrèman, on dirè te, li pa t vo lapèn. Li pa t vo lapèn, on dirè li pa t vo lapèn pou l te rete, pou vi l te sove vre, prefere l t ale, paske pa gen moun ki te vle wè l. Mwen menm pèsonèlman, m di l, pa gen moun nan fanmi an ki te vle wè l. Paske mwen tou prè a la, te sipoze jis, m pa pale de lajan, m pa pale, men sa se ilojik, se imen. Ou chache jwenn avèk moun sa, jis yon akolad. Mwen aprann ke dam nan te lopital, li rekipere li, on dirè li gen yon pwoblèm bipolal, e pafwa li pa gen kontwòl mantal li, e al final yo deside mete li nan sant sikyatrik. Atravè entèvyou ke ou te bay nan chèn televizyon tout sa, e nou te wè ke kominote pa bò isit lan, non pa kominote ayisyèn nan, men kominote chilyèn nan te vrèman apresye sa. E kòman ou tout akèy sa yo, kòman ou te, kòman li te fè enpak sou ou, èske ou te wè, ou te di, ah, al final, menm si fanmi dam nan pa vrèman e li k pou ta ban m remèsiman an, men jan tout moun konsevwa ak mwen an, alò ou te menm fini pa soti yon ewo e sou non sa ke nou konnen Richard, Richard Ewo a, e Kòman ou te, kòman sa, èske sa te fè w du bien, ou te wè se toutafè nòmal, ou pa regrèt ak sa ke ou te poze a? Non, m pa regrèt li paske, e sou plizyè pwen m kapab di m pa regrèt li. Men premyèman, se ke mwen konnen mwen pa t ap janm kapab viv byen nan tan fiti yo, ke m pa t ap ka viv byen avèk imaj sa nan lespri m, kote m rete m ap gade yon moun ki lage kò l anpi pou l tonbe devan pye m nan bip tankou yon sak farin, epi l tou ret rèd, imaj sa, li pa t ap janm sot nan lespri mwen. Pou mwen menm, nan enterè pèsonèl mwen, m kapab di wi, mwen pa regrèt sa, paske li t ap vrèman yon twomatism pou mwen. E apre tou, m te kapab di, wè, mwen te rejwi sa, m te rejwi l patou, y ap rele m, telefòn mwen vè, lè m di w sa, m oblije met 2 sekretè ap travay pou mwen, m gen Frantz, se prezidan Buena Onda, m gen Lovely, sekretè Buena Onda, 2 mesye dam sa yo, gade se yo k ap resevwa apèl, e yo k ap trase randevou pou mwen, paske m pa gen tan, se pasi pala, epi se te yon, an reyalite mwen te kwè lè yon moun famoso, li gou, menm ke pafwa li nizib tou, ou konprann, men li gou. Moun ap mande m siyati, tout sa. Ou te viv yon ti moman de, je me rappelle pas comment il s'appelle, et Le Prince à New York. Wè, vwala, vwala. Se sa, misye nan banlieue a, tout moun, sètadi gen anpil moun ki pa konn kiyès li ye, men moun ki konn kiyès li ye a kanpe ap di, Se te yon moman de rejwisans pou Richard. Men jis pou rire. Jiska prezan sa fèt. Gen kote m rive, gen de, tout Ayisyen trankil. Epi gen moun ki di, e misye, misye ki te sove fi a. Menm moman wè tout Ayisyen yo plonje. Ah, mèsi. Jiska prezan n ap pale la, li fèt fan yo. Paske si ou kapab nan Melanie Show jodi a, se paske nou konnen ke Richard se Richard Hero a. Nou di men non, nou pa ka kite yon moun konsa, yon kokennchenn gason konsa, pase inapèsi nan sosyete nou an pou gen moun, paske nou genyen des Haïtiens, n ap redi l, n ap toujou di l, ki pa chèche enfòme tèt yo de sa k ap pase pa bò isit, yo jis vini, yo travay, e se tou, se sa lavi. Jis avan ke nou klotire entèvyou ke nou genyen jodi a, nou ta renmen ke ou bay moun k ap gade, fan Melanie Show yo k ap gade entèvyou sa jodi a, bay yon mesaj, paske nou rete kwè ke aksyon sa ke ou te poze a, li pa soti de lòdinè nan tanperaman Richard, si sa kapab yon twomatism pou ou, si ou kapab bay yon vi ou pou yon moun ke ou pa konnen, alò pou yon moun ke ou konnen se ankò pire. Alò, ki mesaj ke w ap bay a tout fan k ap gade emisyon an jodi a la? Mesaj mwen an se trè brèf, m ta renmen ke tout Ayisyen yo yon ti jan eseye plis, gen plis imilite lakay yo, m pa vle di mwen menm mwen enb, se pa la m vle rive, tou senpleman gen anpil de bagay mwen soufri nan mitan kominote ayisyèn nan depi Ayiti jiska isit, e nou toujou ap ini tèt nou ansanm pou nou vize yon sèl objektif, pou nou reyalize yon bagay, nou poko, nan 100 pa k genyen, nou poko fè 5 pa, gentan plen divizyon jis pa de divèsite dide. Pou ki rezon nou pa janm vle fè sa yo rele imilite, humble, pou eseye konprann sa lòt la di a, konprann pa w la, analize sa entèl di a, epi pou n eseye efase nan sa nou chak genyen ki pa ale, ki pa ale dwat avèk, m te ka di w, inifikasyon an. Gen bagay mwen gen dwa ap di, epi m kwè ladan l, tandiske pa gen youn nan nou menm ki kwè ladan l. Epi genyen yon pati mwen di, nou tout kwè ladan l. Pandan genyen nou di, mwen pa kwè ladan l. Men, ann fè yon netwayaj. Se sa, retire, asepte sa yo rele w, m te kab di w, consensus. Retire sa ou wè pa gen moun ki al kwè ladan l lan, lòt la retire ladan l, epi nou bwè desalinyen nou an, paske nou konnen byen, tout ògèy sa li soti nan Desalin ke nou kwè se nou menm ki pi bon, ou wè sa m di w la, eskize m lè m di l konsa, nan sans pa panse ke mwen ap choute sou anprè nou an, non. Men sètadi, gon ògèy, gon yon m te kab di w, lè m di ògèy la, yon fyète, ke w toujou vle, se ou menm ki konnen, lòt la pa konnen. Entèl pa konnen, non, se mwen ki pou prezidan, oubyen se mwen ki kapab pase devan. Non. Sa k enpòtan pou kominote ayisyèn nan, pou peyi Dayiti, se reyisit komen nan. Ou wè sa m di w la? Se sa ki soti an pwen komen epi nou rive fè l la. Se li ki enpòtan. Se pa tout pa w la ki rive a, epi rès la ou menm rete, epi ou menm gen non w site. Sèl sa m kapab di, an gwo, mezanmi, mete imilite lakay nou, kwè nan lòt la, kwè nan pa nou an, kwè nan sa k pi piti a, l ka pote yon chanjman, l ka pote yon ide nouvèl, epi pou nou mache pi devan. Mèsi anpil. Fan Melanie Show yo, jodi a entèvyou a dewoule yon lòt fason, paske nou konnen dabitid prezantatris nou Annie Queen toujou ap fouye zo nan kalalou, men jodi a nou te vle chita pou kokennchenn gason sa aprann nou des tas de choses, pou li aprann nou jenewozite sa k ap degaje anndan l lan e pou te pote. bèl mesaj sa ke l pote, paske m rete kwè ke si nou ap gade emisyon atis presedan nou yo, e nou kapab sonje e ribrik Savoir Vivre ke mwen te pote pou nou, ki te pale de tout sòt d'egoyism sa yo k ap degaje nan nou menm les Haïtiens. Alò, Richard, nou di w anpil mèsi pou acte de présence ou ke w te fè nan emisyon Mélanie Show jodi a. E sur ce point, nou di fan Mélanie Show. Avan tou, m pa konn si Mélanie Show ap asepte mwen voye yon ti salitasyon pou anpil zanmi mwen ki nan kominote a, ki toujou ansanm avè nou nan tout bagay tan difisil yo. E se son de moun k ap travay anpil tou. Nou genyen Florid Haiti, nou genyen anbasadè de la jeunesse haïtienne au Chili, ki se Wadner Menian, nou genyen Vanessa Jean Baptiste, nou gen anpil lòt moun ke m voye anpil salitasyon pou nou. Nou genyen Marasa 509 ki son sèl ki genyen nan kominote a, k ap abiye tout Ayisyen ki bezwen, sitou sou le pwen patriyotism. Mélanie Show, mèsi anpil. Se yon plezi. Alò, fan Mélanie Show yo, se te yon plezi e a la prochèn pou yon lòt entèvyou. Encore une fois, les fans de Mélanie Show, avec vous, votre présentatrice Annie Queen, ki pote pou ou e ki rantre lakay ou avèk ti ribrik pa w la. Jodi a, ribrik ke nou pral genyen, li vrèman similè avèk entèvyou ke nou te genyen avèk Richard Joseph. Ribrik nou genyen jodi a, li di: Aidez les autres, vous vous aiderez vous-même et l'on vous aimera. Le monde est plein d'individus égoïstes qui ne pensent qu'à eux. C'est pourquoi celui qui s'efforce de servir les autres sincèrement possède un avantage incontestable car il ne rencontre guère de concurrence. Qu'est-ce que je veux dire par là? Lè ou ede yon moun, ou pa bezwen ede moun nan jis pou w jwenn yon bagay an retour. Men piblik k ap obsève jès ou a, moun k ap obsève ak ou a san w pa t menm rann kont lan, li fini pa wè lakay ou yon moun ki trè jenere. E jenerozite sa ap pote, ap kominike avèk lòt moun k ap gade w yo yon sòt de senpati, yon sòt d'apresyasyon. E menm si w pa t jwenn apresiyasyon an, il ne vaut pas la peine. Car le fait ke w ede moun nan se deja enpòtan. Paske èd ou pote bay moun nan nan moman ke l ap travèse sa l ap travèse a, li te vrèman enpòtan. E Ribrik ke nou genyen Savoir vivre ke mwen pote pou nou jodi a, li fè nou konprann ke le fait ke ou renmen ede moun, deja ou son moun ki pap genyen konkirans. Ou deja son moun ki san konkirans, paske ou son moun ki pa egoyis, ou son moun ki pa panse ak tèt ou sèlman, ou panse pou moun ou wè moun tou. Alors, sur ce point, n ap kite w pou w fè yon ti reflechi un peu plus sou savoir vivre sa ke nou te pote pou ou jodi a lakay ou. Je vous dis bye bye et à la prochaine pou yon lòt ti savoir vivre. Je vous aime. Jan nou sot gade a, se konsa entèvyou a te ye sou plato Melanie Show avèk Richard Joseph. Alò, nou mete yon bout nan emisyon jodi a. Mwen ba nou randevou pou yon lòt emisyon avèk prezantatris nou Annie Queen. Je vous aime, à la prochaine pou yon lòt emisyon. Bye bye. Yeah. Chérie. I love you, boo. Please, baby. Forgive me. Gade kijan ke m ap soufri pou yon erè m te fè. M ape mande pou ki rezon m pa t reflechi avan m t aji. Mwen pa t renmen w pou m te trete w badly, oh yeah. tèt ou. A tout fanm k ap mache chache. Mwen konnen byen ke mwen koupab. Bèl bagay sa, oh.